bagay serye w renmen. M ap antre la. Ou konprann? Paske m konnen w p ap pale afè m, men ou konprann sa m di w la? Mwen poze w. Bay sekirite k mwen deyò a, nenpòt sa m genyen, m ap jere w nan ye baz. Pa gen cho. E konsa l ye. Se, l ap pale a chak fwa. Ou menm ou poko fin pale toujou? Non, mwen se fini. Ou gen moun ap antre la, ap voye pousyè sou li. Fin pale vit, fin pale vit, se pou sa m te ye. Non, mwen se fini. Ok. Bay tèt li rezon bagay li pa genyen. M peye l kòrèk. Chen pwoblèm li serye paske m pa ta vle li pale afè m pa sa ou konprann paske lè konsa vini m pa ta vle li bay pwoblèm. Non, non, poze w, m genyen l trankil. M konn sa l bezwen, m peye l byen. Cheri, kòman w ye? Èske w santi w alèz nòmal? M byen, gras a Bondye. Se vre? Ah. Ah, papa, mwen si la, mwen, n ap byen pase la, paske tout bòs la, n ap fè son bagay sa, ou konprann? Non, n ap byen pase vre, bro. M pa santi m byen non, konnen mesye pral soti nan prizon. Konnen misye rèd anpil, m pa bezwen pwoblèm. Ah, cheri, ou pa fè di rèd, ou pa bezwen menm di m. Paske ou konnen, se avè misye m t ap travay, m konnen li rèd deja, ou konprann? Nòmal, n ap jere tout bagay nòmal. Lè misye lage, li p ap gentan konn bagay konsa, ou konprann? M pa kwè sa non, petèt misye se yon moun li rèd anpil, m bezwen vann soti pou mwen, pou mwen viv nan sot la, petèt si l soti nan prizon kote l ap vini, ou menm l ap vin jwenn pi rèd, m pa vle pwoblèm. Cheri, kòm di w, pa bay ditou pwoblèm de bagay sa yo, ou konprann? Nou konn kijan n ap jere tout bagay. Ou konprann? Nòmal pou lè m monte, pandan ke m nan prizon an pou lè m monte, se pou mwen kounya, ok? Sa k ap fèt la? Ou wè madan bòs la la, wi. Sa va la, non, sa va. Ah, monchè! Non, oh, e sa, kòman sa, kay pou ou, sa? Oh, sa, wi. Sa, wi. E sa bòs la pa ka pa konnen l non menm. Eskize frè. Oh, bòs mwen, oh, e pa w retounen byen swit. Non, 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 non. E pa w pa rete bòs la. Non, non. Pale, pale. Lè bòs la vini, di kwa bòs la, di bòs la konsa m te bezwen l. An, ok. Pa gen pwoblèm. Bòs la, kilè w ap prete m twonpèt sa? Hein? Kilè w prete m twonpèt sa? Kilè w prete w li? Wi. Nenpòt lè w vle frè. M fè l chante doudoudou. Non sa pa twonpèt li ye, se yon zam li ye frè. Eskize m m pa konn bagay sa papa. Pa gen pwoblèm. Ann ale tande. M ap di sa. Ok. Ta byen. Ah, byen pase wi cheri avan l vini la. Mwen byen pase anpil. Se sa m wè la kay bòs la la, fò m kapab di bòs la kanmenm sa lè bòs la rive. Ya. Ap vini cheri. M tande moun t ap pale la, kiyès ki te la? Non, pa t gen moun ki te vin la non. Ou pa t gen moun ki te vin la? Non. M tande moun t ap pale avè w. Non, e ti mesye yo k t ap pase an t ap pale ansanm avè yo. Si yon moun antre la, ou genyen pou di m wi. Non, m jere tout bagay. M konnen w di twòp travay avè m m ap peye w la, chèf la gen dwa ba w kòb pou veye m. Ou pa ka peye m non. Ou byen jere m kòm ti konkonm. Ou jere m byen. M p ap janm trayi w non. Ti baz mwen ye. Si w pale m ap koupe lam ou. Non, m p ap fè sa. Ya w konnen. Wi. M tande moun ap pale avè mesye a k ap travay avè m nan, m mande l kiyès li, li di m yon mesye ki te vini. Lè w byen gade mesye a nan, men chèf la nan prizon an ki voye l veye pou l wè kiyès k ap pale, m konprann. Mesye, jan w konnen, nou pa gen pwoblèm non, m prale pou m gade pou m wè kiyès k ap travèse devan, paske nou p ap ka ret anpil pou nou pale. Ou konprann sa m ap di w la? M ap retounen. Ebyen ale byen m ap tann ou, nenpòt bagay w ap fè m konnen. M nan ka chèche kòb la, pa gen ti mwayen nan mwen paske m konnen pou achte bagay, ou konprann? Cheri, kite sa pou achte bagay ou gen bezwen, ou konprann? Mèsi bokou, mèsi. Byen madan bòs la la. Bon, sa w ap fè menm? Konnen fò m ta jwenn bagay paske m te di w biwo te pale menm, ou konprann? Jere bagay sa, konprann? Kite m nan pòch, w ap gade ou wè. Pa gen anyen non menm. Bòs la, bòs la pran kou mesye. Jan bòs la fè di Zina mesye, pou madanm li ap fè l sa. Mezanmi, ou wè gen pou gen pou wè. Bòs la fè di Zina. Epi, la, li ban m sa. Sa, bòs la konn ban m pi plis. M ap di bòs la sa. Oh, Ti Joe, sa k ap bay menm, sa k ap bay? Apa w menm? Sa k ap bay? Ou konnen kòman bagay yo ye menm. Monchè, yon bagay m sot wè la, papa, m pa ka genyen sa nan kè m non, frè. E kay bòs la m pase la, frè. Men, m jwenn Maltanèg ansanm avè madanm bòs la, men anbrase ap bo, frè. Hey! Non, bagay sa, li pa bon konsa. Bòs la lage, bòs la lage, baz. Bon, li lage? M sot wè bòs la. Kounya, kounya la m sot wè bòs la. E li poko rive lakay li non, frè? Non, bòs la poko rive. Bòs la lage. Enben, sa w konn l ap fè la? E fòk m tounen kay bòs la, m prezante w. Ou konnen bòs la t ap mande pou ou. Ah, fò, ou konnen fò bòs la ta konn bagay sa imedyatamente, men. Enben, pa gen pwoblèm non, pa ka rive sou bòs la san zam sou ou non, frè. Non, pa rive. M gon grenn 9 milimèt la, m ap ba ou l, frè. Non, bòs la e boul grenn mwen li ye, men. Bòs la e boul grenn mwen. Enben, pa gen pwoblèm, m ap ba w yon grenn, yon zam la, men. Ou mèt jere m, men. Pa gen pwoblèm, frè. Oh, konsa menm? Non, fò m di bòs la bagay sa menm. Eh, pa gen pwoblèm, nou bagay sa, fò nou pale a bòs la, frè. Oh, fò nou pral nan simityè, yo pral nan prizon, jounen jodi a. Oh, Maltanèg! Bòs la. Sa k gen, pitit gason? Sa k ap bay menm? M te panse sa, m te panse depi m te parèt sot nan prizon an, m gentan konnen ou m t ap premye jwenn menm. Sa k fèt menm? Sa m ap pase avè w la, bòs la? Monchè, nèg lage wi, bòs. Kounya nou pral frape pi di menm. E lòt ti mesye yo pale m de yo. Se baz la m kenbe baz la. M kenbe baz la dirèkteman madanm ou tanzantan lè m pase m toujou lage yon bagay nan men l, m ba li manje, m pran bagay sa. E pa gen pyès pwoblèm ou konprann. Azi baz la m te toujou kenbe l nòmal men ou te ban m pwoblèm anpil paske m te toujou ap panse ansanm avè w paske depi w nan prizon an m pa gen yon bon manch nan men m menm non baton. Lè m di sa patizan men, lè m jwenn anpil pwoblèm nan prizon an men, de tout fason avoka li fè tout fason men li mete m deyò. Ou wè sa m di w la? Kounya la menm, e kounya nou pral brase. Ou wè sa m di w la? Pale m de Jan Geto, lòt ti mesye yo, kòman y ap vire nan baz la menm? Tout mesye sa yo nòmal, yo anfòm nòmal. Ou konprann? E Eldi Chakata, kisa l fè menm? Di m non, mwen anba la. Bon, Eldi nòmal, bon. Li la, li la, men jan ke l te kenbe nòmalman, bon, li pa, li prèske pa konsa. Sa k pase menm? Lè se ti manzèl ta manke bouje menm, li tou deyò, tande sa m di w la? E nou al chache lòt moun nou met frape, oke? Se konsa li ye wi, bòs la. Konn sa k pase? Demen si Dye vle reyinyon, tande. Nan baz la. M ap tann ou wi, di ti mesye yo sa. Bòs la, bòs la, gade non. Ou konn ou fèk lage nan prizon bagay sa, fò m ta lage yon bagay nan men w paske yo. Konbyen kòb ou pral ban m la? Paske yo toujou di m depi moun nan sot nan prizon an, li toujou, ou konprann sa m di w la, li toujou nan mal kenbe sa. Non, m ba li, m ba li. Aprè midi a la, m ap koule de byè, epi demen si Dye vle reyinyon, tande. Nou pral frape. Alright. Poze, poze. Ah, ou konnen patwon la. Kounya m ap vini. Ou konprann, m ap gen bagay. Jan lòt bwa ye menm. Ah, bagay yo te yon jan enpe difisil mwen nan prizon, men de tout fason, m lage kanmenm. Avoka mete m deyò, wè sa m di lòt. Bòs la, e kòm ou te gen pwoblèm menm. Wè, e depi kilè misye nan baz la? Monchè, misye gen yon 3 jou konsa misye nan baz la. Petèt m te mwen fè l. Wè misye ka bay sèvis? Misye ap bay sèvis monchè. E zam sa sou misye a? Se yon zam m ba li la pou li jere, ou konnen, ou konprann. E kisa ki nan kò menm? Di m non, kòman ti mesye ap jere? Monchè, gon bagay la m pase la m wè menm. Maltanek lakay ou a papa. Monchè, jan m wè moun sa yo la avè madanm ou. Men bagay sa yo pa fasil non menn. Sa di m la? Sa pa fasil. Bon wi di m. Maltanèg wi. Kounya m sot rankontre avèk Maltanèg la. Ou rankontre avèk. Kote m sa? Misye pral tiye moun ou kwè? Patwon pral fè aksyon men. Mesye! Sa n ap fè la? Nou ap pati dèyè misye? An nou kouri dèyè misye men. Mwen pa fè manman m konfyans mesye dam. Manman m ka tiye m pou byen li. Mwen pa fè papa m konfyans fò m akolenbe. Papa m ka tiye m pou fanm li. Mwen pa fè frè ak sè konfyans. san sa volè pòtpe. Frè ak sè ka tiye m pou money. Mwen pa fè zanmi konfyans Latibonit.